An, sa vle di kòmsi li e ou menm ki gen kè pou ap fè gwo aksyon sa. An, sa vle di pou m ap pale w pou byen w, en, pou byen w m ap pale w pou oze w pou ap mete pwazon nan manje pou mwen, ou pa konn ki konsekans sa genyen? Mwen menm ki met pwazon pou ou. Mwen menm ki mete l oubyen. Mwen menm ki Mwen menm la, pa madanm, pa madanm a mouche k ap regle la, oke? Pa lèse l. Sa w gen la? Men ni, pou byen m ap pale l, E pa vre tande mesye. Bon m poko eksplike l e pa vre, bon m poko eksplike l pa vre. Pou byen m ap pale l, m ap di l men kijan pou l viv a mari l, pa vre? E m ap ba w esplikasyon kouman pou viv a mari l. E pa mal m vle pou ou kounya pou l kareman met pwazon nan manje pou mwen kareman. Ki bò m jwenn a pwazon sa? Ki bò, mwen menm sa m konnen, lè w ap achte yo sa m konnen. Ou wè madanm ou mal pa m. E sa vle di si madanm, menm la madanm Se pa di l ap bay yon lòt fanm li bezwen al jwenn wi. Menm si m ta jwenn lòt fanm nan, li t ap bon menm, m t ap jwenn youn ki pa met pwazon nan manje pou mwen. Bon met pwazon pou w pa mouri. Mwen, ale di Talè, mwen. Malpa, talè, talè. Kòman w fè konnen manje a gen pwazon? Oh, sa w fè m la kijan mwen m pa konn ki pwazon?